Mickelson, lè w gade m, èske w wè kò m plen lari? Oh oh! Ou tounen ou pa nan kò epi pou kò w gen lari? Ah! Sa w di la? Se anndan vant manman m sot antre la, Mickelson. M apèn sot deyò. Mwen menm panse m t ap soti a lari. Men fout. Jan w wè m di w la wi frè. Anndan manman w e pa larim li gen anndan l non menn. Sa l gen anndan l? Epi tou gwòsè w menm ou ka sot anndan manman w. Kalte gwo gigit bourik k ap bay ou di mwen menm. Ye ti mwen menm. Li p ap ka bon ti chat sa e fout manti monchè. Kote w ka soti anndan manman w? Bon, ti chat ou pa wè lòt jou lè w rele m nan, ou wè m pa t ka vini an? Ou wi, m wè w pa t janm vini menn ou e kòmsi ou fè m tounen yon vye bouzen ou ban m poto menn. Bon m rakonte w. Monchè, se yon gwo kontenè, ou wè machin, m pran machin pou m vin la. Yon gwo kontenè k pase, li chavire sou kamyonèt la. Tout moun mouri, menm mwen m mouri. Eh! Wi. Ala de gigit bourik mesye. Sa l ye wi. Menm mwen m mouri. Ti chat, ki kote pati? Ah! Sa w konnen k pase menm? M fin pati wi papa, lè m di w m fin pati a, m fin pati wi frè m. M gentan rive nan èpòt la. M pran avyon. Lè m rive sou tèt peyi m pral desann nan anlè. Avyon an pann gaz. Kounye a, lè avyon an pann gaz, se tounen yo oblije tounen avè m nan peyi Dayiti pou yo vin met gaz nan avyon an pou mwen, pou yo tounen ale avè m. Se sa k fè w pale a? Oh oh, men wi. Ebyen m di sa se yon pwoblèm ou genyen vrèman. Oh, e vre. Monchè, ban m di w yon bagay ki pase tou. Sa k pase? Ah, mesye, akoz de peyi sa, frè m, mwen wè se yon pwoblèm ki genyen nèt wi. Monchè, ou konn pitit manman m te fè lòt jou a, lè m di w manman m te nouris la. Ah, pitit sa gon ti grip ki monte l epi l al lopital avè l. Ok. Ah, ah. Kou l pral rive anba a, pou l al nan lopital, kouman San Fwontyè. Wi. Epi, ah, ah, yo gon kidnapè k ap kidnape yon moun nan lari a, papa. Pitit lan ni kwè bagay la senpman, li antre anndan manman l wi. Woy. Wi, ki di peyi a ap bay twòp pwoblèm. Ala de gigit bourik, ala de gigit bourik. Si nou bezwen wè jan m ap byen pase. Abòne avèk chanèl Ti Chal Komedyen an pou n ka jwenn tout bèl videyo nou yo. One love.